Bon, e jan bagay la ye la, nou gentan rantre nan yon pakèt rezo deja, men jodi a se tou pa yon rezo ke anpil moun ap tann, anpil moun toujou tande pale de li. E pale de subscribe, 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 YouTube channel, YouTube channel, se sa tout moun tande, subscribe. E jodi a la, m konnen ou menm ou fonksyone nan sa anpil, menm jan nou bay prèv la deja sou Facebook ki fè yon pakèt pale de li. Men, objektif la, se detaye chak grenn, m ap raple tout moun ke nou te fè yon videyo de top 5 platfòm ke nou idantifye e nou menm nou fonksyone avè yo ki bay kòb tout bon. E nou gentan fè pou Merch by Amazon, nou gentan fè pou Facebook. Jodi a se tou pa YouTube. Nòmalman nou te gen. YouTube. Ou sonje klasman an, kòman klasman an te? Yeah, li te Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Amazon. Men Amazon nan sa k fè nou te pran l an premye, se paske se fanatik yo ki t ap mande l. Epi nou lage l an premye. Men sa poko janm fini, se jis yon ti detay, yon ti eksplikasyon de Amazon. M konnen w ap vin ak plis bagay pou mete moun yo nan klète. Of course. Mezanmi, se ankò Social Media Globe ki rantre lakay ou, ou konnen l deja, se Johnson Vincent, Vincent avèk 2 zero CNT. Akonpanye avèk Kenny sou ban touch la k ap ban nou bon pas, k ap ban nou pas to gòl sèlman. E prepare nou pou n fè gòl, nou pral mete kòb nan pòch nou, nou pral edike w, e nou pral asire ke anfèt, chak ane ki gen pou vini, se kòb w ap mete nan pòch ou chak jou. E jodi a la se YouTube wi la, sa w gen nan djakout ou pou nou? Bon, nou pa prete anpil paske fò nou ale droit au but. Sa n ap vini ansanm avè l jodi a pou YouTube, se ke n ap montre egzakteman ki kote YouTube peye e nòmalman pou mwen menm konbyen kòb m ka fè e moun ki ka fè plis pase m, nenpòt moun ki ka fè views, ki gen fanatik, yo ka fè plis kòb pase m. Men m ap montre yo Men nòmalman, fò n presize ke sa se yon egzanp. Pa fòseman nou pral montre w YouTube ke nou gen, ke nou ka fè maksimòm de yo, oubyen ou pa, nou pa di sèlman yonn. Sa se yon egzanp nou voye ba ou, nou pral ba ou pou wè kòman kòb la load, kòman kòb la chaje, pou wè, men se pa, sa se yonn pami nan sa ke nou genyen, epi nou chwazi montre w, pou nou montre w kòman sa fonksyone nòmalman. Men, prete anpil atansyon. Kenny, pale nou. Bon bagay. E m ap jis montre konbyen kòb mwen menm fè chak mwa, e ou menm ou ka fè plis k ap gade m. E m ap montre nou kondisyon YouTube, kisa YouTube mande pou kapab kòmanse monetize, paske ou pa ka jis kreye yon paj YouTube epi pou di ou pral fè kòb sou li. Li gen yon kondisyon menm jan ak tout platfòm yo nèt. M ap montre nou kondisyon yo, epi m ap montre nou kòman nou kapab jere kondisyon yo nòmalman. E lè kondisyon yo fin ranpli, m ap montre nou egzakteman ki kote YouTube li peye w, paske YouTube pa peye w egzakteman dirèk sou YouTube. Li gen yon kote l peye w, epi kote sa a, se la ou mete kont bank ou, epi pou sit sa a li menm pou li peye kont bank ou. An nou swiv ansanm avè m, ban m montre nou, m pral. Kenny, avan w antre nan manman sijè a, ou pale de yon twazyèm pati la kounye a la ki se kote YouTube voye kòb la pou kòb la, pou pati sa a li menm li voye kòb la ba ou. M panse sa a se yon bagay ke nou ta sipoze vini ansanm avèk detay tou nan lòt videyo. Men de ki platfòm w ap pale epi de ki platfòm w ap pale. Byen ke nou pa pral detaye l plis, men w ka pale de kisa l ye epi fè moun yo rete atantif pou next videyo. Ya, m ta pral di nou kisa wi nan montre ekran an ki se AdSense, Google AdSense. Se la YouTube peye e se si anpil moun bezwen sa anpil paske AdSense li menm, li gen yon ta de prensip si w pa respekte yo, ou gen dwa pa ka touche sou li. Fòk ou respekte yo egzakteman. Sa a, n ap vini ansanm avè l paske videyo sa se sèlman pou YouTube. N ap vini ansanm avèk AdSense pou nou tout bagay nèt. Pèmèt mwen koupe w ankò yon fwa. E gon pati ki gen pou vini nan show sa, ke m ap di tout moun rete trè atantif ansanm avè l, se yon pati ke m presize sou li, m peze sou li, m bouste pati sa chak fwa pou m asire m ke ap gon moman k ap rive, aprè nou fin bay tout enfòmasyon de baz yo sou tout platfòm yo, nou pral pran de A a Z sou chak platfòm. Pa egzanp, n ap pale de YouTube kounye a la, nou pral pran de zewo jiska monetizasyon, jiska fè premye santim ou sou YouTube, jiska fè premye klik ou sou YouTube. N ap gen pou n fè chach, pou n anrejistre tout etap sa yo. N ap montre w konbyen tan y ap pran de kreye Gmail la pou jiskaske w fè premye kòb ou sou YouTube. Menm jan n ap fè l pou Facebook, pou tout kote. Mezanmi, rete atantif e m di nou se sèl platfòm n ap jwenn tout enfòmasyon sa yo. E pa bliye vizite nou sou www.socialmediaglobe.net. La w ap jwenn tout enfòmasyon yo. Si w pa ka gade nou, ou ka tande nou. Nou disponib sou tout platfòm yo. YouTube Music, nou disponib sou iTunes, nou disponib sou Spotify. Si w pa ka gade nou, ou ka tande nou. So, nou tout kote sou tout rezo, w ap jwenn social media tou. So, Kenny, fè maji a non, ann pale non. Bon, pa gen pwoblèm, e n ap lanse. E ban m pataje ekran m ansanm avè w, petèt ke w ap ka wè sa m ap di an egzakteman. Yeah. Ban nou yon ti prèv, paske nou yon ti jan Sen Toma. Mwen menm se konsa m ye. Men mwen menm, gen de bagay m konnen, gen de bagay m konnen, e sa k fè m presize ke vin avèk prèv pou nou dabò anvan w pale nou de kòman sa fonksyone. Ban nou yon ti bagay. Ok, ban m ban nou prèv. N ap antre egzakteman sou AdSense. Fè m konnen lè w wè ekran m nan. Poko, lè w pale, ya, m wè ekran w lan la, men lè w pale de w ap antre sou AdSense, se la bagay la kòmanse menm oubyen kisa w. Non, sa a, se kote YouTube peye w. Sa se sit YouTube peye w lan. Tout kòb ou fè sou YouTube, YouTube voye l sou AdSense. Se la a. Se yon lòt manman penmba ankò? Egzakteman, se account payment m ap montre nou la. Ok. Sa vle di YouTube pa resevwa yon kont an bank nan men w, li resevwa yon kont nan AdSense. AdSense ki resevwa yon kont an bank nan men w. So AdSense resevwa kont nan YouTube, YouTube voye, AdSense voye l ba ou. Ok. Egzakteman. Se konsa. Ok. E sa w ap gade lan se paj AdSense lan, Google AdSense lan. Google AdSense li menm li vin pati, li vin repati an 2 pò. Yonn pou YouTube, yonn pou sit entènèt. Sa vle di, si w gen sit, ou ka fè kòb sou AdSense. Ok. Si w gen paj YouTube, w ap ka fè kòb sou AdSense. Ok. Ok. M ap antre sou pati YouTube lan ki se la, AdSense pou YouTube. Jan ke w ap gade l lan, m antre la. Nan pati sa la, ou kapab wè, ou kòmanse wè bagay. Ya, m wè 350 dola 57 cents la, ou gen bagay nan men w. Ya, egzakteman. Sa a se dènye pèyman yo ban m nan mwa novanm nan. Wow. Kote w wè ki make sòd lan, pati sa a li poko afiche paske YouTube poko peye. YouTube gen yon lè li peye AdSense, AdSense gen yon lè li peye kont bank ou. Sa vle di, yo gen dat espesyal. Ok. 350 sa a, se kòb m resevwa nan mwa novanm nan. Kounye a la, ban m montre w. Sa se dènye peyman. Dènye peyman ki fèt sou account lan. M prale nan tranzaksyon ki fèt deja nan mwa pase yo epi w ap wè tout bagay. Jan m te di w lan, sa a se pati sit lan. Google AdSense se de pati li, yon pati pou sit, yon pati pou YouTube espesyalman. Nenpòt moun k ap gade videyo sa, ki ouvri AdSense li, ki ale nan tranzaksyon, ki wè account li vid, ki pa gen yon dola ladan l, pa enkyete w paske se de pati li ye. Fòk ou switch li, fòk ou chanje l sou pa YouTube la. Sa se pa sit lan paske m pa gen okenn sit sou AdSense sa. Pou switch li, ou prale la, epi w ap chwazi YouTube. W ap wè AdSense epi YouTube. Ok, ok, ok. Yeah. Yeah, m wè li te sou sit. Yeah, kounye a, m mete l sou YouTube. La m tonbe nan pati YouTube la. Pati sa poko ranpli paske YouTube poko peye. YouTube ap peye premye semèn e kòmansman dezyèm semèn nan mwa a YouTube ap peye AdSense. Se dat sa a YouTube peye AdSense. M prale nan tranzaksyon mwa pase yo epi w ap ka wè. Mwen m gen 3 dènye yo la wi la, m wè oktòb, septanm, oktòb, novanm. Nou te ka fokis nan 3 dènye yo wi la. Ya, n ap fokis nan 3 dènye men m ap montre w nan mwa ki m fè manman penmba a. Ah, Kenny, nan mwa. Gon jan w ap bay feeling deyò a la, brother. M di w atansyon, Brother, m ap montre w mwa ki se mwa pa m nan. W ap pran kèk child support nan jou yo la. E, m p ap pran l, m p ap resevwa l. E, mwen, Ok, brother, sa se tranzak. Aprè chak, e aprè e avan chak account yo, yo mete nimewo kont lan avèk non. Paske sa yo pral bouche, malerezman, pou sekirite. Yeah, tout bagay sa yo ap bouche. Pou sekirite. Ok, brother. N ap kòmanse depi nan mwa mas pou rive nan mwa septanm. Pri sa yo se ou menm ki pral di yo, brother. Zanmi, m renmen fè pati sa. E pati m pi renmen, si w gade byen. Mwen konn sa m pa renmen, sa m pa renmen se ke pa vle mande m Cash App mwen. M ap fè gwo travay sa, m ap fè gwo travay sa, men ou pa vle mande m Cash App mwen. Ou wè sou dènyèman la, si w pa mande l, m ap voye l baz. Brother, m pwomèt ou zanmi, m ap ba w yon YouTube tou monetize. Enben ok zanmi. L ap pi bon pou w toujou. Pale monchè. Kounye a n ap pale, ou pa ban m pwason, ou montre m peche pwason. Egzakteman, se sa. Ok, an nou kòmanse nan mwa mas pou wè konbyen kòb ke m fè sou YouTube. M panse nan sou Facebook yo te konn voye plizyè peyman, men ou te ya, ou te di se paske gen plizyè paj. Men sa se yon chanèl YouTube sèlman, right? Sa se yon bèl kesyon w poze. Banm stop screen mwen pou m reponn. Sa se yon bèl kesyon e m pa t atann ansanm avèk kesyon sa. Ok, men pale avè m. M espere m pa kole w. Ok. Non, tout bagay ap pase byen. AdSense li menm, jan m te di w lan, yo gen dat spesyal. YouTube gen yon dat spesyal pou l peye AdSense. AdSense gen yon dat spesyal pou l peye kont bank ou mete a. Ok. AdSense, ou ka gen plizyè kont YouTube sou li. Ou ka gen plizyè chanèl, otan de chanèl ou vle. San limit. An? San limit. San limit. Ou ka gen otan de chanèl ou genyen sou AdSense. Mwen menm m pa gon sèl YouTube. Se sa k fè m ap fè bon ti kòb la paske m pa gon sèl YouTube, chak grenn dola konte. Piske YouTube li menm li gen yon sèl dat li peye AdSense, tout chanèl sa yo, kòb yo vini sou yon sèl AdSense. Si w gen 10 chanèl, chak chanèl sa yo fè 10 dola, w ap gen 100 dola ki vini sou AdSense lan. Wow. Ay di, hey, jan w di a la, e sa w di. Ou ka gen yon chanèl ki p ap twò fonksyone, ki p ap twò, ou ka gen plizyè chanèl ki p ap twò fonksyone, men y ap fè ti bagay kanmenm. Men yo tout pral gwoupe avè menm AdSense lan ki pral ba w yon ti mago bagay. Egzakteman. Y ap met ansanm pou yo peye yon sèl dat, w ap resevwa yon sèl kòb pou tout. Sof ke sa k gen sou AdSense, ou p ap konnen ki YouTube ki fè tèl kòb. Pou konnen sa, se sou YouTube pou ale. Sou chak grenn YouTube pou ale pou konnen egzakteman ki kòb yo fè, konbyen kòb. Ok, ok, ok. La ou klè la? Non, m klè la. M gentan klè la, wi. Sa vle di, sitou m gentan konnen m ka gon ilimite YouTube channel sou AdSense lan. E ki fè sans, so, m panse, yeah, son kesyon ki ale pou anpil moun tou. Egzakteman. Pi devan, n ap vini, lè nou pral pale de AdSense, paske gen avantaj, gen dezavantaj nan bagay yo. Lè nou pral pale de AdSense, n ap bay avantaj epi dezavantaj. Mezanmi, rete konekte pou n ka konnen plis enfòmasyon de tout bagay. Alright, alright. Mezanmi nou tande, nouvèl la, mesaj la pase. M pa gen anyen m ka fè pou sa nou wè m ap fè la. Ok. Ann kontinye. Ok. N ap frape nan mwa mas. Konbyen kòb ou wè ki fèt nan mwa mas lan? Bon, pou n kòmanse nan mas, pou premye a 31 mas 2023, mwen fè 1250 dola. Gen bagay. Egzakteman. Kòb sa baz li pa pou yon sèl YouTube pou byen di w. Li pa pou yon sèl YouTube. Se plizyè YouTube ki bay kòb sa. Ok, ok. Men, ya, an mas ou bèl. Epi n ap kontinye an avril, mwen genyen 163 dola. Yeah, sa a pa t gen anyen ki serye. Sof ke, moun yo, n ap represize sa ankò, nan fen sold la, nan fen montan an, yo mete nimewo kont lan, yo mete non pou sekirite, n ap bouche sa yo, men n ap gentan konprann. Yeah, egzakteman. Pou nou rantre, pou nou monte nan, nou soti nan avril ki se 163, ba yo pa t twò gra nan men w. Men lè m gade nan mwa la, zanmi, ou te travay byen. Sa se mwa pa m nan, sa se mwa prefere m nan. Waw, ou fè 4987 dola, zanmi, la. E pa graten ou manje, ou manje tout chodyè a la, zanmi. Zanmi, AdSense peye depi AdSense peye 21 chak mwa, ou gen dwa resevwa kòb lan sou kont bank ou de 22 a 26 nan mwa. Depi 21 nan mwa me, m tou fèmen telefòn mwen, m bloke WhatsApp mwen, pou okenn moun pa kontakte m brother. Se nimewo w pou m genyen pou m rele w dirèk, oubyen lakay ou pou m. Ou pap jwenn mwen, ou pap jwenn mwen, ou pap jwenn mwen. Baz, fò m konn lakay ou. W a voye adrès mwen aprè show a. Pa gen pwoblèm, ann kontinye. So nou nan mwa, nou pral pati pou jwen la, nan jwen ankò, w ap tete pi rèd nan jwen, ou fè 3696 dola. Egzakteman. Fò moun yo konnen byen, m ap redi l ankò, sa a se pa yon sèl YouTube, se plizyè YouTube ki met ansanm ki bay kòb sa. Ok. So n ap pati pou jiyè. Jiyè ankò w ap tete pi rèd, ou fè 1343 dola. Egzakteman. Ay kout tete w ap tete la, zanmi, san rete. Yeah. So, e pou out kounye a la, nou tou pre, nan out ou fè 2727 dola 74 cents. Jiska mentnan w ap 2727 dola cash. Epi pou septanm, ou fè 919 dola. La a parese anvayi w, genlè kòb la tèlman bèl nan men w. Kòb lan te bèl. Ou pa travay. Ok. Yeah. So, n ap kanpe nan mwa sa. Lòt bagay m ap pale de AdSense ankò, se ke AdSense li menm, si w gen account AdSense ou, li fèt deyò Etazini, gen pousantaj y ap pran sou kòb ou. Se sa k fè, m pa resevwa egzakteman montan kòb ke w wè a. Yo pran 30 pousan nan kòb sa a, zanmi. Ok, ok. Men lè w fè yon account USA, pa gen okenn pousantaj ke yo pral pran sou ou. Yo ba w l cash. Yo ba w l cash, san pwoblèm. Sa vle di moun yo, anvan nou kouri fè yon kont AdSense, kontakte Social Media Globe si w pa gen moun pou jere l pou ou USA. Social Media Globe ap ba w sa sou de ti chèz. Li kreye AdSense ou pou ou, live ansanm avè w, asire w ke w gen AdSense ou kote yo pa pral pran yon santim kòm taks sou li. Bon bagay, la nou gentan pale de kòman kòb la, kòman ou resevwa kòb la atravè AdSense, e tout moun konnen l deja, ou kreye yon YouTube. Kounye a la, se YouTube la ki fè kòb la, se pa AdSense la. AdSense lan just la pou l resevwa sou YouTube. Exact. Se yon kont de pèyman pou resevwa kòb. Se YouTube la ki fè kòb la, jan w di l lan. So kounye a la, nou konnen se YouTube la ki fè kòb. Kòman YouTube la fè kòb la? Kisa YouTube bezwen pou m kòmanse fè kòb sou li? Bon bagay. Pou YouTube lan, tout platfòm yo nèt se kondisyon yo ye. Fòk ou ranpli kondisyon yo. An nou tonbe dirèkteman nan kondisyon YouTube. Kisa YouTube mande pou kapab aplike pou monetizasyon? Pale avè m la. Wè la, bon, gen enfòmasyon k pral bouche ankò pi rèd. Men mwen son YouTube la m ap gade la, ou gen zero views, ou gen zero tout bagay wi la. Sa yo ap ka, moun yo ap ka wè kèk ti enfòmasyon. Sa yo mwen sou zero, ou a zero. Men mwen abone w, ou 1200, 1200 konbyen abone? Non, m gentan akonpli. N ap rive nan kondisyon yo, w ap tou wè èske m akonpli ou pa. Ok. E avan m antre nan pati kote pou n wè kondisyon yo, bagay sa a, m ap tou rezoud yon pwoblèm kèk moun ki konn rankontre l. Ok. YouTube li menm, gen de peyi li pa elijib pou l fè kòb. Men, akoz de AdSense ki aksepte majorite peyi, w ap ka fè kòb sou YouTube menm si YouTube pa elijib nan peyi pa w lan. M pa konn si w konprann mwen. Sa vle di, w ap ka monetize kanmenm menm si YouTube pa elijib nan peyi sa a. Vu ke AdSense. Depi AdSense elijib nan peyi a, w ap ka fè kòb paske ou pa enkyete w de YouTube, se AdSense lan w ap enkyete w. Depi AdSense ka resevwa kòb, sa pa di w anyen. Ok, ok. Bon, la a nou rezoud yon gwo tèt chaje ke moun toujou genyen, e si ou menm al. Yeah, m ap tou montre l la paske m deja gen pwoblèm nan sou account sa a. Ok, fè nou wè, fè nou wè. Ok, m ale nan revni, ou wè nan revni, menm si m ranpli tout kondisyon yo la, m p ap ka aplike. W ap wè sa yo di m nan. Disponible dans votre zone géographique. Donk, Exact. Ou pa ka nan monetizasyon non la. Sa w pral fè kounye a la menm? Non. Kounye a, sa m pral fè la, si ou menm ki nan yon peyi ki pa elijib pou monetizasyon YouTube, w ap jis klike nan mettre à jour votre position. W ap klike la. Epi, lè w lage w nan paj sa, w ap klike nan pays de résidence. W ap jis chwazi nenpòt peyi. Ou pa bezwen enkyete w kote w ap viv lan, li diferan de peyi ou chwazi an. Pa enkyete w paske YouTube li menm li pa konn bagay sa. Jis chwazi yon peyi kote ou vle YouTube lan. YouTube vle w lage yon peyi nan konsa. Egzakteman. Jis chwazi yon peyi. Bay YouTube Tonton Sam pou mwen non, sa l ap di aprè. Bay YouTube Tonton Sam. M ap ba li. Ou wè, m ap tcheke Ayiti la, m pa wè Ayiti nan lin nan la. Ya, Ayiti pa la non, malerezman. Li t ap sipoze nan lin H la, li pa la. Nan lin H la, Ayiti pa la nan moman. Lage l Tonton Sam pou nou bon bagay. Pa gen pwoblèm. M pral lage l nan Tonton Sam paske Tonton Sam se bon patnè nou. Non, Tonton Sam li menm se bon bagay nèt wi. Yeah, m jis klike nan anrejistre. Ok. Lè w fin ba anrejistre la, li ta sipoze chanje. Egzakteman. Ah, ou fin pale wi. Yeah. Tout bagay nèt ok. kounye a la bro. Ou ka kòmanse ranpli kondisyon. M ap desann pi ba pou m montre w kondisyon yo. Sa a se kondisyon YouTube mande. Ok. Li mande, premye bagay lan, fòk ou gen pi piti 1000 abòne. M gentan ranpli kondisyon sa a, w ap wè li tcheke 1000 abòne. Pi piti. Dezyèm kondisyon an, w ap fè yonn nan sa yo. Se swa ou fè 4000 è de vizyonaj nan 365 jou, oubyen ou fè 10 milyon views sou short video nan 90 dènye jou. Se swa ou fè yonn oubyen ou fè lòt. Tou lè de pa obligatwa. La e gwo pyèj wi YouTube ap mete la. Kòman m pral fè fè 10 milyon si m fèk parèt? Bon, li pa enpòtan. Egzakteman. Kounye a la, ou pa bezwen enkyete w de 10 milyon an paske ou ka fè è de vizyonaj lan. Menm è de vizyonaj yo, n ap pale de è, 4000 è pou yo gade kontni m yo. Ey, konbyen views pou m genyen, konbyen moun ki pral gade, pou gade videyo m pou konplete 4000 è, konbyen tan ke sa ap pran? Ay, e sitou moun yo p ap gade tout videyo w tou. Yeah. E se yon bagay k ap pran m dèzane. Si l ap pral pran m dèzane, yo di nan dènye 365 jou yo. Sa vle di, si moun nan pa, si m pa gentan fè 4000 è sa nan 365 jou sa yo, dènye 365 jou yo, m ap rekòmanse ankò. Bon, nan 365 jou a, pa egzanp, si toutfwa ou fè, se chak grenn è, se pa tout è yo non. Se chak grenn è. Si pa egzanp ou fè 1000 è nan mwa me, pa egzanp, 1000 è sa l ap ekspire nan next mwa me. Ok. Men sa w te fè apre mwa me, y ap toujou rete pou yo tann dat yo. Ok, ok. Ya. Men, grenn avantaj ou genyen, brother, ban m stop sa. Grenn avantaj ou genyen, ansanm avèk social media Globe, tout pwoblèm ou rezoud. Ay di, pyèj YouTube ap mete la, pyèj YouTube ap mete, ay di, social media Globe, se tout kote rezo ap mete pyèj, li menm l ap mete, l ap depyeje yo. Tout kote nèt n ap depyeje yo, frè. Baz, wè, m byen kontan. 4000 è de vizyonaj, 4000 è de vizyonaj yo mande a, se yon bagay nou ka ba w nan mwens ke yon semèn. 4000 è de vizyonaj nan mwens ke yon semèn. Pandansetan, y bay 365 jou. Lè w di 4000 è de vizyonaj w ap bay nan mwens ke yon semèn la, baz, m pa pral nan ede w gad videyo yo non pou moun yo. Mwen m tou di w sa. Mwen m ka ba w cash app mwen vre, men m p ap ka nan ede w gad videyo yo non. Non, ou pa gen anyen w ap fè. Ou pa menm bezwen èd. Ou pa gen anyen w ap fè. Se mwen k ap fè sèvis lan, se mwen k ap jere è de vizyonaj yo pou w. 4000 è de vizyonaj nan mwens ke yon semèn. Sa vle di menm moun ki mèt chanèl la, li pa bezwen enkyete, li pa bezwen nan rale tout kouzin, tout tonton, tout nyès li pou gade videyo yo. Non, nou pa bezwen anyen. Sèlman sa n ap bezwen nan men w, yon videyo ki dire pi piti 30 minit. Apre sa, n ap ba w 4000 è de vizyonaj sou yon sèl grenn videyo ki dire pi piti 30 minit. Ah, zanmi, la m santi peyi kote w ye a la, moun yo ta sipoze a bout avè w. W ap al rale tout moun, hey, rale telefòn ou, gade videyo sa, gade videyo sa, gade videyo sa, pou konplete 4000 lan. An mwen menm se konsa sa fonksyone, men de tout fason nou respekte sa. Men sa k pi enpòtan pou nou se, pe enpòt jan nou rive a, se sa ki pi enpòtan. Men kounye a la, dizon ke m fin ranpli tout bagay sa yo, m aplike, m monetize. Èske monetizasyon sa a, yo pale de 365 jou, èske apre 365 jou m ap pèdi monetizasyon sa a oubyen m ap toujou la? Se yon bèl kesyon. Non, 4000 è de vizyonaj lan se jis pou kondisyon an. Depi ou fin ranpli kondisyon, ou aplike, ou monetize, ou pa nan zafè 4000 è ankò. 4000 è de vizyonaj sa a pral sèvi w, se pou l ka ede chanèl lan grandi, pou w ka fè plis kòb. Men, ou pa bezwen enkyete w si w pa fè 4000 è de vizyonaj ankò nan 365 jou. Yo p ap demonetize w pou sa. Menm si m pa ta fè 1000 è de vizyonaj, yo p ap demonetize m non? Non. Ok. Enben, ou wè la, ou wè la, zanmi, ou senplifye tach la. Kounye a la, m ap repeze sou sa ankò. Ou pa, m wè w te deja gen 1000 konbyen subscriber. So, lè yon moun fèk lanse avèk yon chanèl, menm pou 100 subscriber li ka difisil, paske yo poko konnen w, pa gen moun ki pral swiv ou. Dèfwa, moun nan menm kay ansanm avè w, p ap chwazi swiv ou lè w fèk kòmanse. So, èske Social Media Globe ap ede m jere tout sa yo sou de ti chèz? Epi, an jeneral, lè m fè kalkil, lè m fè analiz bagay sa, 4000 è, le tan pou m ta gen 4000 è, e subscribers yo mande yo, se yon bagay k ap pran m dèzane. Si m ap fè yon tarif, yon ti kontwòl jeneral, Social Media Globe ta sipoze ban m yon chanèl pou m monetize, pou m kòmanse. Paske monetizasyon an, kisa l vle di? Monetizasyon an vle di, sou videyo ke ou pral poste yo, chanèl ou an li monetize, li tcheke ke sou videyo yo, ads pral pase, ou pral ka fè kòb sou yo. Donk, vi ke si chanèl ou poko tcheke, li poko monetize, menm si w ap upload 1 milyon videyo, ou p ap fè yon goud sou yo, paske ads p ap pase, ou poko monetize, ou poko tcheke. E menm si w ta wè yon ads pase sou videyo pa w la pandan w ap gade l, sa se ads YouTube itilize chanèl ou ke l fè pou ou, se pa ads ki pral nan pòch ou, ou p ap fè goud pou sa. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou tcheke monetizasyon an avan. E kounye a la, se la m vini, e konbyen tan sa ka pran an jeneral pou Social Media Globe ede m jere tout bagay? Ann fè l yon fason global, plizoumwens. Bon, pou Social Media Globe, lè ou tcheke Social Media Globe, espesyalman pou YouTube, si ou gen yon chanèl YouTube ki gen zewo abòne, zewo è de vizyonaj, premyeman, n ap fini ansanm avèk abòne yo, n ap ba w abòne yo nan yon semèn. N ap ba w plis ke 1000 abòne nan yon semèn. Nou gentan pase. Dezyèmman, Yon semèn gentan ekoule nan men nou la, wi. Egzakteman. Dezyèmman, 4000 è de vizyonaj lan, n ap ba ou l nan mwens ke yon semèn. Ann di maksimòm yon semèn. Sa vle di, w ap gen 1000 abòne nan yon premye semèn, dezyèm semèn nan w ap gen 4000 è de vizyonaj ki fè 2 semèn konplèt pou ka aplike pou monetizasyon. Ok. La, nou mete 2 semèn jis pou n ka fin monetize, paske lè w fin gen monetize, se la bagay la pral kòmanse bèl. Nenpòt videyo ke w pral upload aprè, ou pral kalifye videyo, ou pral gen ads k ap pase sou li, nenpòt grenn views konte nan men w, AdSense pral kòmanse monte sou account ou. E n ap gen pou n vin avèk yon chèn de videyo de kreyasyon de yon chanèl de 0 jiska Z, de chak premye santim ni, de premye retrè l, de tout etap yo. So, rete trè, trè veyatif, rete konekte ansanm avè nou, n ap ba w tout bagay sou de ti chèz. Yeah, brother, e m panse se te jis yon prezantasyon de YouTube, konbyen kòb ou ka fè e kondisyon yo, ya n ap jwenn plis detay nan next video. E nou bay 2 semèn, se si moun nan gen 0 abòne oubyen ansanm avèk 0 è, men si moun nan deja gen abòne yo, se sèlman è de vizyonaj li manke, kounya la, sa pral pran yon semèn. Sa vle di. Kounya la, tande, nou mete 2 semèn kounya la, tout bagay fin ok. Ou reponn a kondisyon yo. Lè aplike a, konbyen tan li pral pran ankò pou yo tcheke l? Ok, lè w fin aplike, ou fin kreye AdSense lan, AdSense lan ok. Gon twazyèm pati nan aplikasyon an, se YouTube k ap fè l. Sa vle di pou l analize chanèl lan pou l wè èske ou prè pou monetizasyon ansanm avèk videyo w yo. Ok. Aplikasyon sa a, li pran 24 a 48 èdtan jeneralman, men li gen dwa pran plis ke 48 èdtan. Jeneralman, li toujou pran 24 a 48 èdtan, sa se tan nòmal la, men li ka pran plis toujou. Èske li ka rive nan yon semèn? Wi, li kapab. Donk, ok. Ban m fè ti kalkil la yon fason brèf konsa la. Donk, si review a ka pran yon semèn, subscriber yo ka pran yon semèn, e è de vizyonaj yo ka pran yon semèn, m panse e la, nou mete yon bon 3 semèn pou tout bagay ok. Maksimòm. Si yon moun gon maksimòm 3 semèn nan men w, just 3 semèn sa, mwen menm si m t ap start yon YouTube, men kòman m t ap fè l. M t ap fin start YouTube la, m lage l nan men w, ou monetize l pou mwen nan 3 semèn nan. Diran 3 semèn sa, m t ap kreye kontni. Paske m pa t ap al pibliye kontni gratis bay YouTube la menm. M pa pral bay YouTube bagay sa la. M vle sou chak videyo m pral, depi sou premye videyo m fò l monetize. Fò kòb kòmanse. Yeah, li pi senp konsa. Epi YouTube gon bagay ladan ou gen dwa poste pwòp videyo epi ou pa ka monetize so. Bay Social Media Globe pran chans lan ansanm avè w epi w ap gen YouTube ou tou monetize. Lòt bagay ki pi senp nou fè pou moun ki bezwen fè kòb sou YouTube, nou gen chanèl ki disponib ki tou monetize pou moun ki bezwen. Alèz. N ap ba w yon chanèl tou monetize, sa vle di yo tou konplè deja monetize, nenpòt moun ki bezwen fè kòb sou YouTube yo ka kontakte nou epi n ap vann ou yon chanèl tou monetize. Monchè, wè la ou senplifye bagay yo, m pa t ap menm enkyete m nan al pase de etap enkyete m de monetizasyon anyen. M just fè pwodiksyon m mete la, m gen chanèl mwen tou monetize epi baton. Egzakteman. Ou vle fè kòb jodi a la menm jis kontakte nou. Alèz. Antouka, Kenny, nou gentan, nou touche pwen, moun yo wè kòman sa fonksyone, moun yo ki sa l ke l mande, moun yo wè kòman y ap ka pase nan fason shortcut pou yo rezoud pwoblèm sa a. Monchè, m gentan klè la sou YouTube la, e se Sen Toma, chak fwa ou toujou mete l klè pou mwen. Mèsi anpil, brother. E si w te gen yon mo de konklizyon pou pati sa, byen ke n ap vini sou plis detay sou YouTube, nou konnen gen plizyè lòt pati k ap al vini. Men si w te gen yon dènye mo w t ap kite pou fanatik Social Media Globe yo, se kisa l t ap ye? Brother, si gen yon dènye mo m ap di ansanm avèk fanatik nou yo, se ke yon remèsiman l ap ye. Mèsi a chak grenn moun k ap gade videyo nou yo, e m wè yo pataje videyo nou yo, yo like, yo kòmante. Mèsi anpil. Se sèlman ankourajman nou bezwen nan men w, anyen ankò. Depi w ka fè sa, n ap toujou ba w enfòmasyon nan bon jan ti mamit. Mèsi a tout moun. E n ap presize, nou pa la, nou la pou n asire nou ke tout moun ap fè kòb, paske kòb pa nou an n ap fè l deja. E m te asire m ke Kenny vini ansanm avèk platfòm sa a, ba w videyo prèske chak jou, gen jou w ap jwenn plizyè videyo menm. So, rete atantif, pa ezite e pataje. Ann pa egoyis, mezanmi. Jan m te di o debi lè n te fèk kòmanse. Gen moun ki konn tout sekrè sa yo, tout sous sa yo, yo kenbe yo pou yo. Menm prèv yo p ap ba ou, yo pa anvi w konnen reyalite a. E m konnen anpil pa pral kontan ansanm avèk Kenny, pa pral kontan ansanm avè m, men m pran inisyativ sa a, m panse Kenny kanpe dèyè l, nou pa gen anyen pou nou pè. Sèl sa nou ka fè se voye l bay moun ki gen bezwen l. Epi nou youn renmen lòt, se objektif la sa, e l'union fait la force, epi n ap asire nou ke nou tout ap met kòb nan pòch nou. Yeah, exactement. Eben, Kenny, se te yon plezi. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Ciao. Yeah, mèsi brother. Enjoy. Bye bye. Ba yon rezo a.